Si w ap koze ak yon fi, mwen pote 8 sekrè pou ou ki ka pèmèt ou wè e santi ke fi a enterese avè w, fi a renmen w. Hey YouTube, it's your girl Miss Camietta. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit la, se yon videyo ki vrèman espesyal. But avan m kontinye avèk videyo a, m ap pran le swen pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje videyo yo, ki like, e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa yo panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenvini nan fanmi an. Ou lakay ou. Videyo jodi a se, si w ap koze ak yon fi, mwen pote 8 sekrè pou ou ki ka pèmèt ou wè e santi ke fi a enterese avè w, fi a renmen w. Si w ap koze avèk yon fi, men 8 sekrè mwen pote pou ou ki ap pèmèt ou santi e konnen ke fi a renmen w, ou ka kontinye travay la, w ap genyen fi sa. Ok guys, mete ti chèz ba nou, mete popcorn nou devan nou, nou pral bay zen an, paske mwen menm se yon fi m ye, m pa ka kenbe sekrè sa pou mwen menm sèl. Ok, èske nou dakò avè m mesye yo? M pa ka kenbe sekrè sa pou mwen menm sèl. Si m konnen l, fò m vin pataje l avèk nou, ou menm ki ap pale avèk yon fi, ou wè menm 4 a 5 nan bagay sa yo repete, ou mèt konnen ke w ap gen fi sa. Kontinye, kontinye. Ok guys. Premye bagay ki ap pèmèt ou wè ke fi a enterese avè w, se lè w ap pale avè l, li toujou gen yon ti souri o lèv. Lè w avè l oubyen lè w ap pale nan telefòn avè l, li toujou, kè l toujou kontan. Oh, oh! Kè l toujou kontan, li toujou gen yon ti souri jòn. E pa nenpòt souri, e pa kakaye non, guys. Ti kè l toujou kontan lè l ap pale ansanm avèk ou. Nenpòt sa w di, oh my goodness. Guys, ou menm k ap pale avèk yon fi, ou wè fi sa toujou an jwa lè w ap pale avè l, oubyen lè w avè l, pa egzanp, nou ka rankontre nan yon pak, w ap fè fi a konnen jan w renmen l, men li poko avè w. Men lè l ap pale, li gen de jès ke l ap fè, you know. Kontinye, paske sa w ap di yo enterese l, li vle tande yo. Sinon, li pa t ap kontan konsa. Ok, sa se premye sekrè a. M ap bay sekrè yo jodi a. Dezyèm sekrè ou dwe konnen lè w ap koze avèk yon fi ki renmen w, se lè l toujou ap woule zye l, l ap fè ti jès. Guys, lè w ap koze avèk yon fi, epi w wè l toujou ap woule zye l, l ap fè ti jès, ti zye l pa janm ka rete dwat, you know, li toujou sou mouvman, epi l ap fè ti jès ansanm avèk kò l, avèk bouch li, you know. Fi sa, li enterese avè w, kontinye nan sa w ap fè a, ok? Li enterese avè w. E mwen di nou, nou mèt kwè m. E si w konnen sa tou, ekri l nan kòmantè la. Paske se vre. Twazyèm sekrè lè w ap koze avèk yon fi ki enterese avè w, se lè w ap pale avè l, w ap fè yon konvèsasyon. Pa egzanp, ou mande l kòman l ye. Li di w, mwen byen, e ou menm? Li toujou vle kenbe konvèsasyon an. Si li pa t enterese avè w, li pa ta pral nan kenbe konvèsasyon an, li pa ta pral nan yon lon tèm avè w. Men si w ap pale avèk fi a, li kòmanse ap, ou di l kòman l ye, epi l ap di mwen byen, e ou menm, e ou menm, ou anfòm, ou te manje, bagay sa yo, konvèsasyon ap pwolonje, ap pwolonje, w ap jwenn kote pou w ka antre, antre nan bagay lan. Fi sa enterese avè w. Si m manti, medam vin demanti m. M konnen nou wi, nou p ap kite mesye yo konnen, men m ba li jodi a. Katriyèm sekrè ou dwe konnen lè w ap koze avèk yon fi ki enterese avè w oubyen ki vle avè w, se lè l pran san l pou l admire w. L ap gade w nan zye. Si w wè w ap pale avè l, li ret nan telefòn. Pa egzanp, w ap pale avè l. Wi, m ap tande w, ou mèt pale wi. Li pa enterese avè w. Ou konnen, li pa enterese avè w. Si l te enterese avè w, l ap gade w, l ap gade tout ti jès w ap fè. L L ap admire w, l ap pèmèt ou timid, si w se yon moun ki timid, tèlman l ap gade w nan zye, l ap gade ki jan de moun ou ye, l ap gade prestans ou, l ap gade otè w, l ap gade tout ti detay, li pa nan bese je l. Ou mèt pale, li pa enterese avèk konvèsasyon an, li pa enterese avè w. Li pa enterese avè w. Oubyen chanje sijè paske sa w ap di l la pa enterese l. Ok? Senkyèm sekrè. Ou sipoze konnen lè w ap koze avèk yon fi ki renmen w, se lè w ap pale avè l epi l ap woule cheve l. Guys, nou ka wè ti bagay yo minim, men yo vrè. Se vrè, m pa fè manti. Si medam yo vle ban nou sekrè a tou, yo ka di l. W ap pale avèk fi a, l ap woule ti zye l, epi l rete l ap fè jès, epi li nan cheve l konsa. L ap woule cheve l, l ap gade w, l ap fè jès avèk cheve l. Guys, la, ou mèt kwè m fi a enterese avè w. E sa w ap di l la, li enteresan. Se sa k fè toujou chèche sijè ki enteresan lè w ap koze avèk yon fi. Pou pale, ok? Paske medam yo pa renmen konvèsasyon ki boring. Ou sipoze chèche yon konvèsasyon ki enteresan, ki pou kenbe relasyon, ki pou kenbe sa w ap di an, pou toujou ka pale ansanm avè l e pou l anvi pale ansanm avè w. Ok guys, ou mèt kwè m, depi l ap woule ti cheve, fè ti zye anlè, fè mode ti bouch, fè ti an. Kontinye, li enterese avè w, ou mèt kwè m. Sizyèm sekrè ou dwe konnen lè w ap pale avèk yon fi ki enterese avè w, se lè w ap pale avè l, l ap souse po bouch li. Lè w ap pale avè l, l ap souse po bouch li, l ap gade w nan zye, tou fiks, li anvi manje w, li di, L ap fè jès. M pa pral, you know, m pa pral fè jès yo pou nou, men nou konnen lè n ap pale ansanm avèk medam yo, nou wè ti reyaksyon sa yo. Kòmsi li di w bo m. Li di w bo m. M enterese avèk sa w ap di a. Li vle w, li di w manje l. Kontinye nan sa w ap di a. Paske medam yo renmen sijè ki enteresan. M pa bezwen konnen, m pa pral di nou ki sijè, men gen sijè ki vrèman enteresan, lè w ap koze avèk yon fi, ou sipoze pran avè l. Li renmen, yo renmen sa. E pa li, yo renmen sijè ki enteresan. Li di w manje m. Ou wè l rete la, l ap admire bouch ou. Li vle bo w, l anvi bo w, ou mèt kwè m fi sa enterese avè w. Yes, li enterese avè w. Lè w wè w ap pale avèk fi a, l ap souse po bouch li. Konvèsasyon an vrèman kenbe l up, ou wè li, oh my goodness, ou mèt kontinye. Kontinye, fi sa enterese avè w. Paske yon fi ki pa enterese avè w, anyen ou fè pa enterese l. Ou mèt kwè m. Anyen ou fè pa enterese l. Donk, mesye, konnen jan n ap pale avèk fi yo, konnen jan n ap rive sou yo, ok? Antame yon seri de sijè ki vrèman enteresan, paske medam yo renmen sa. Yeah. Setyèm sekrè ou dwe konnen lè w ap koze avèk yon fi ki renmen w, se lè l toujou vle rete pre w. Yes, se lè l toujou vle rete pre w. W ap koze avè l, epi w envite l soti. Li pa ezite pou l di w, ok, nou prale. Sa se pa kòmsi ou just wè l epi ou envite l soti. Gen fi ki pa pral fè sa, ok? Nou ap koze, nou ap pale, epi yon bon jou, ou di konsa, m ta renmen soti avè w, m ta renmen nou al nan yon ti date, nou fè yon ti soti. Epi ou wè fi sa, pa nan di non, m pa anvi soti, m pa nan sesi. Li just di w yes, pa gen pwoblèm. Yeah. Fi sa enterese avè w. Si l pa t enterese avè w, li pa te vle plis nan sa n ap pale a, li pa ta vle soti avè w pou l al konn plis de ou. Yeah, ou dwe konnen sa. E yon lòt bagay ankò, se toujou nan menm li vle rete pre w la, nou soti a, li pa pè pou l kenbe men w. Sa yo vrèman enpòtan. Nou ka twouve yo minim, men se sa yo ki pral fè w santi, oh, m ap pale avèk fi sa, m santi fi sa, li ka mennaj mwen. Paske gen yon pakèt bagay l ap fè ke yon senp zanmi oubyen yon moun ki pa enterese avè m pa t ap fè. Nou dwe konnen sa, mesye. Li pa pè pou l kenbe men w an piblik. Li pa pè pou l kenbe men w, l ap mache avè w, l ap antre avè w nan restoran an. Li la, li kenbe men w, l ap pale, li toujou vle rete pre w, li toujou vle kenbe konvèsasyon. Yon fi konsa, se yon fi ki enterese avè w, sa w ap di yo enterese l, li vle avè w, ok, mwen bay sekrè a. Uityèm bagay, e pou fini, paske se uit mwen te pote kanmenm, M pa t ka pote tout pou nou, guys, you know. Uityèm bagay, se lè li vle konnen plis de ou. Yes. W ap pale avèk yon fi, li vle konnen plis de ou. Li vle konnen ki kote w soti. Li vle konnen ki kote w soti. Moun ki kote ou ye. Kiyès ki fanmi ou. Èske w gen sè? Èske w gen frè? Nou konprann lè m di li vle konn plis de ou, li ap chèche konnen de bagay. Paske l enterese avè w. Si l pa t enterese avè w, sa sa pral gade l pou l konnen nan ki zòn ou soti, kiyès ki fanmi w, èske w gen sè ak frè? Yes. Paske l enterese avè w, li anvi konnen. Li anvi konnen. Yon fi ki pa enterese avè w pa pral nan tout talanpil sa yo avè w. Li pa pral nan kenbe konvèsasyon sa yo avè w, se vre. Donk, ya. Depi w ap koze avèk yon fi, ou wè sa yo m di a la, menm si tout pa repete. Mwen di 8 sekrè la, paske m pa t ka ban nou tout alò, mwen di 8 sekrè la, depi w wè sa yo mwen di a, gen 3, 4, 5, 6, alevwa tou lè 8 repete nan fi w ap koze avè l la, you know, ou gen mennaj ou tande, pran mennaj ou. Pa pran tan ankò, pa pran tan ankò pou yon lòt moun pa vòlè l nan men w. Paske moun sa enterese avè w, guys. Si nou te renmen videyo sa, pa bliye ban m yon like, abòne, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Konsa m ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan. A byento pou yon lòt videyo konsa. Bye bye! Alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.